Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke ou pral gade show sa. Se Bref Media ki rantre lakay ou. Bref Media se yon platfòm ki aprann ou konnen atis ou renmen anpil la mye e ki aprann ou dekouvri atis ke ou poko konnen. A raple ke Bref Media pa sèlman yon medya ki la pou kapab fè w konnen atis e ki nan mizik sèlman, li la pou fè w konnen moun ki nan kilti. Nenpòt sa w ap fè nan kilti a, Bref Media ou gen dwa pase nan show sa. E nou vin lakay ou jodi a, nou antre gras a Wonm Marabou e HLM Music, se gras a moun sa yo nou la. Jodi a nou gen avè nou yon bèl atis ki tabli kò l isi o Kap Ayisyen e nou pral prezante w atis la. Men jis avan nou prezante w atis la, n ap pran yon kout poz e n ap tounen. Se Wonm Marabou pou konsome, Wonm Marabou, li bon sou kabann mesye, pran l, nou p ap regrèt. Met koulè nan lavi w. HLM Music. Wow, perfect. Une menace a été détectée. E nou tounen apre poz la, e nou antre lakay ou, fò m di w, se toujou gras a Wonm Marabou, Wonm Marabou ba w koulè e ou p ap pèdi dyèl sou kabann. Mesye, m konseye nou pran Wonm Marabou. E toutalè m sot di ke n ap gen avè nou yon bèl atis, yon atis k ap evolye isi o Kap Ayisyen. E nou gen avè nou G-Man, G-Man sa k ap fèt, prezante moun yo, di moun yo kisa G-Man nan ye. Anpil respè pou prezantatè Reyinwa k ap fè yon gran travay nan vil Okap, k ap enfòme nou plis sou atis nou yo. Bon, non pa m se G-Man an plen è, se sou non sa fanatik mwen, piblik mwen an jeneral e tout moun k ap viv sou planèt la rekonèt mwen kòm atis. E ou se atis, e di moun yo nan ki milye w ap evolye, nan hip hop ou fè slam, di m kisa w fè, pale a moun yo. Bon, nou fè plizyè rit nou menm. Nou fè rap, nou fè trap, nou fè drill, epi lòt ti bagay toujou. Se atis la. E di nou, se G-Man an plen è, kote an plen è sa sòti, piske n konnen an plen è esplike tèt li nòmalman. Sa an plen è a ye? Bon, an plen è, m kapab di, depi se yon moun ki twouve l nan antouraj mwen, oubyen yon zanmi, peu enpòt kategori moun ou te ka ye a, depi m la fò w santi ke m la. Ou konprann? Sa vle di, tout moun menm, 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 depi an plen è yon kote, fò w wè se an plen è ki la. Gen plezi la, gen anbyans. Se yon bagay konsa. Bon bagay G-Man, bon bagay. E m te konn tande rapè yo di souvan, se pa yo k chwazi rap, se rap ki chwazi yo. Ou menm, se ou k chwazi rap oubyen rap ki chwazi w? Rap ki chwazi m, fò w deja wè sa. Bon, m t ap fè wè atis la, si w pa di m se rap ki chwazi w. E kisa w gen la kòm nouvote? Ou gen mizik nan estidyo, ou gen mizik ki sòti deja? Pale a moun yo, mwen m pa konnen. Ya, m gen yon mizik ki soti deja ki rele An plen è, ki rele M ka pwomèt ou, Jij, k ap fè wout li pou moman an la. Sa vle di tout moun gentan dakò, yo valide. Bon, m pa konn pou ou kòman w wè sa deja. Bon, se yon mizik m kapab di ke m tande deja. M panse ke An plen è, e m tande mizik sa ki rele M pwomèt ou, se pou mwen menm se yon trè bèl mizik, e n ap gen pou n poze kèk kesyon sou kèk vès misye fè sou mizik sa, se yon bèl atis. E An plen è, di m non, ki kote moun yo gen dwa al swiv An plen è pou yo kapab plis konekte avèk An plen è? Bon, ou kapab al swiv mwen sou IG, sou Facebook, sou YouTube. Instagram se G-Man An plen è Haïti. Facebook se An plen è, YouTube se G-Man An plen è. That's it konsa. N ap tounen pou n fè etid tèks ki gen sou mizik ki rele M pwomèt ou ke G-Man fenk soti e la ke mwen menm m konseye w al swiv atis la sou platfòm sa yo ke l sot bay la pou w kapab tande mizik sa. Mwen m tande l deja, m fè sa deja. Se yon trè bèl mizik e m pwomèt ou G-Man. N ap pran kout poz ankò e n ap tounen. Wonm Marabou, mete koulè nan lavi w. Anvi fon ti bo, chaje moun ki pa vle wè n ansanm, rèv yo se pou yo bloom. Sa k ap boule anndan m nan k pi fò k fè m pa tatouwe non sou po m. M pwomèt ou m ap toujou la, nan vi w m ap toujou la. Ankò yon fwa, pou dènye fwa, dènye poz ke n ap pran nan kout entèvyou sa avèk G-Man an plen è. E G-Man, nan mizik sa, ou kokoto ke ou di ke se paske sa m gen anndan m nan e pi fò ki fè m pa tatouwe non w sou po m. E m konnen ke lanmou, meyè fason e anpil moun isi, nan mond lan, moun nan pwouve lanmou l pou yon moun, se lè ke l tatouwe e l moutre w nan ki nivo ke l renmen w. Ou menm ou di lanmou an tèlman fò anndan kè w e ou pa rive fè tatouaj la sou po w. Esplike nou sa, m twouve sa yon ti jan, e punchline sa, li mande yon esplikasyon atis la. Bon, osi senp ke sa, gen moun, pou manifeste santiman yo, yo oblije fè tatou. Gen moun ki fè l pa enfliyans, pou showbiz oubyen pou enterè. Mwen m pa wè l konsa. Paske, toudabò, ou sipoze swanye sa k ap koule anndan w lan anvan, ou konprann? Sa ki enteryè a, se li menm ki konte parapò a sa ou gen, ou konprann, w ap ekspoze. deyò a. Paske ou gen dwa bouke ekspoze yon bagay epi an reyalite se pa sa l ye. Se sa k ap fèt anndan w lan ou menm ansanm avèk moun nan, se li menm ki sipoze gen plis valè ke sa ke w ap mete deyò a. Mwen se nan kontèks sa ke m ekri punchline la konsa frè m. Kidonk, se sa m konprann, lanmou an, ou plis anvi l manifeste nan kè w ke w ap montre l li, lè w montre l li gen dwa pa reyèl. Pou plizyè rezon. Bon bagay, bon bagay G-Man. M panse ke ou gen enterè e pou w al swiv atis la, tankou John te di l talè a, te ba l platfòm yo. G-Man, ban m di w, e ou se yon atis k ap evolye Okap Ayisyen, e n konnen Okap se yon zòn, se yon zòn ki bay anpil talan, e gen anpil atis k ap evolye nan sitou nan domèn ou an. Èske gen yon atis ou m kapab di ki enspire w jounen jodi a ki fè w ka rapè, oubyen èske gen yon atis ou renmen anpil ou tande souvan? Si gen youn, se kiyès li ye? Bon, m ap tande rap lontan, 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 yon bon ti moman. Yon bon ti moman vibrasyon sa fèt nan mwen ki fè m plis branche m vè rap. Atis ke m renmen menm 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 nan, an domaj li pa la ankò. Se G-Lex. G-Lex Zokope se yon atis ki enspire m anpil e jiskaprezan m toujou ap swiv misye, èv li yo pa janm mouri menm jan l fè yon mizik ki rele Immortel. Se G-Lex ou ki te atis ou te konn tande anpil. Men aktyèlman la nou konnen rap la ap bouyi nan vil la la, si gen yon atis aktyèlman la ou kab di misye ap fè rap, so misye rive sou ou, ou renmen misye, ou tande misye, se kiyès li ye aktyèlman la o Kap Ayisyen? Kap Ayisyen, yo anpil, yo anpil, yo anpil, yo anpil, dizon, bon, Ann frape avèk BLS, BLS, BLS. M kwè misye sot soti yon mixtape oubyen yon EP nan moman an la k ap mache, se BLS. Te renmen BLS, L'homme style, Barbie Hippolyte. E se te Bref Media ki pote pou emisyon sa. Èske w te konnen? Nou t ap fè yon ti pale avèk G-Man, yon atis ki twouve l Okap Ayisyen, medam, mesye. E m panse ke nou enjoy e n konnen atis la, e gen yon nouvo mizik m di nou ki rele Pwomèt Mwen. Al swiv atis la e G-Man an plen è, n ap jwenn li sou tout platfòm yo. E se Ron Marabout ki te pote pou ou e show sa e li te akonpanye nou, se Reynoir ki te nan mikwo a e se yon plezi pou nou te avèk ou. Se te Èske w te konnen? Bref Media e platfòm ou an. N ap gen pou nou kwaze ankò avèk yon lòt atis. Bref Media.